Hey tout moun, nan videyo jodi a m vin pale w de Mechans-T. Sa gen kèlke jou la Mechans-T soti album li ki te an preparasyon depi an 2021 si m pa twonpe m, ak yon feat ke nou pat espere depi sou anonsman album nan ke nou te gen ti dout sou sa. Mechans-T pwouve nou pa gen anyen ki enposib ak yonn nan pi gwo rapè ameriken ki se Kendrick Lamar. Bon, malgre gen kèk atis nan etchenmay la ki te vle fè n kwè ke se foulay Mechans-T t ap bay, men nou pat rete sou sa. Sèl sa m konnen, menm lè m konnen teknoloji avanse, gen entèlijans atifisyèl, men m kwè okenn atis pa t ap riske fè yon bagay pou l fè fanatik plezi, paske sa ta pral gen gwo konsekans sou karyè mizikal li. Egzanp, mizik sa pa t ap janm kapab sou platfòm streaming yo. Se yonn nan rezon ki fè Tony Mix te poze Mechans-T kesyon sa nan live li an. Epi talè m wè, èske m ka jwe mizik anglè yo live? Yeah. Yeah. Bon, Tony. Men yon bagay m ap felisite Mechans-T pou bèl album sa. Nan dènye pwojè Wendyy te soti yo, kote Wendyy te di yon pawòl, m raple m li di nan yon vès, mwen tèlman enfliyanse rapò renmen an m fè l tounen makak. Tèlman m enfliyanse rapò renmen an m fè l tounen makak. Anpil moun te wè ba sa te sanble avèk Mechans-T paske alepòk 2020 antre 2021, se Mechans-T ki t ap plede pran rapè de lane yo. Yo souvan di kèk rapè ki parèt nan menm epòk Wendyy an, tout sanble avèk Wendyy, men se yon reyalite wi an pasan. Mechans-T konfime l, Fantom te konfime l. Tout moun ou vin konnen aprè Wendyy, yo nou rap prèske menm jan. Menm lè se pa kopye Wendyy vrèman, banm di w, lè m premye tande. Nan nouvèl jenerasyon aprè Wendyy yo k ap rap la pou wè se pa Wendyy yo sonnen. Si m manti demanti m. Lè Mechans-T, yo konn rap wi, men yo sonnen Wendyy. Lè Toby, wi. Pa gon rapè ou wè k ap rap la, ki ap rap la kòmsi ki fè ti mekit nan jenerasyon aprè Wendyy a ki pa sonnen Wendyy. Avrèdi, majorite ladan yo vre idantik avèk Wendyy, paske e Wendyy ki te popilarize mouvman ego trip la avan. Sa rann fans rap yo vin di oh nèg yo ap kopye Wendyy vrèman. Nou wè nan album sa Mechans-T pwouve l yon lòt ang. Nou pa remake oken resanblans nan Mechans-T yo te konn ap di sanble avèk Wendyy an. Misye montre li gen talan tout bon vre. Li ka fè yon pakèt bagay. Wè la mwen felisite Mechans-T. The two greatest ever, your goat is dead again. I rule over leaders like lawyers and. Bèl travay Mechans-T, felisitasyon, bèl album ak anpil lòt bèl tèks, ak anpil bèl feat, anpil bèl tandans, ou montre fans ou yo kapasite w ak talan w, bravo. Yonn nan kritik pa m pa rapò a lòt atis yo ki nan etchenmay la, poukisa anpil fwa yon atis nan etchenmay la fè yon bèl travay, menm jan Wendyy abitye fè l la, olye lòt atis yo sipòte l ou ankouraje li, yo pito al pwodui pou yo kontrekare li oubyen pou y al bif li. M raple m, Wendyy te di yon pawòl konsa nan yon live, olye nèg yo pwodui, yo pito al pwodui pou yo bare w. Egoyis la vin fè ke olye pou nèg la pwodui, olye pou nèg la travay, olye pou nèg la bagay, non. Nèg la pito al pwodui pou l vin bare w. Se yonn nan move mantalite laplipa atis ayisyen, kit sou konpa, kit rap kreyòl. Olye pou yo felisite Mechans-T e poste li tout kote, y al soti mizik pou yo bif li. Egzanp, Top Son a Bob Kayo. Menm lè s on sòt de maketin, men chaje lòt fason mesye, ann leve nivo a. Mèsi a ou menm ki t ap enjoy ti videyo sa, pa bliye like videyo sa e abòne a chanèl la, kite yon kòmantè, di sa w panse nan espas kòmantè a, epi gang gang n a kwaze nan lòt pi bèl videyo ankò.